Mezanmi, yon pou depi pitit mwen mete m chita la, m pa janm wè l. Bon, m wè kilè l ye la. Men li fè 9 è, m pa janm wè pitit la. Bon, fè yon ti tann toujou. Manman bèl. Bonswa pitit mwen. Pitit mwen. Bonswa manman. Demwazèl, pa bo pou mwen. Ou di, ou pa di m anyen, ou pa di m si se mennaj ou oubyen kisa l ye pou ou. Ban m yon ti esplikasyon. Oh, m pa t janm konnen sa non. Wi manmi, se mennaj mwen. Sa fè nou gen plizyè tan depi nou renmen, men mwen potko janm jwenn okazyon pou m te vini kote w. Ou konprann? Jodi a, mwen deside pou m prezante tèt mwen. Pou mwen konn. Mwen renmen. Fon ti kanpe la mwen, silvouplè. Demwazèl kanpe la. Konbyen fwa m di w mwen, moun sa yo m pa bezwen yo, manman poul sa yo m pa bezwen yo, pa prezante yo devan pòt kay mwen. Konbyen fwa mwen di w sa? Renmen w renmen l, enben mwen menm m pa renmen l non. Pase mwen sanm pa la avè l, nou gentan vin gate sanm la. Mwen menm mwen pa bezwen l, paske mwen lè papa w te jènjan, moun sa yo pa t konn prezante yo, prezante yo anfas mwen, mwen menm m pa bezwen l. Mwen pa bezwen demwazèl la. Ok manmi. Pa mennen demwazèl la devan pòt kay mwen ankò. Ok manmi, silvouplè, fè m yon ti chans pou m pale. Nan kisa m pral tande w la ankò demwazèl? Silvouplè manmi, tanpri fè m kado 2 minit. Ah ok, m ap koute w, m ap pran san m pou m tande w. Bon manmi, jiskaprezan, mwen renmen jènòm nan, jènòm nan renmen m, m pa wè yon pwoblèm, m pa wè ki pwoblèm ki gen nan sa manmi, pa vre? Ou menm ou fè vi w deja, li menm fò l fè vi l. Ou deja konn depi w gen pitit gason, kèlkeswa sa l ba ou fò w pran l. Pa vre manmi? E mwen e lajan m yo m fin depanse nan li a, kote m pral garanti lajan m yo la? Paske m renmen l. Demwazèl, silvouplè, pran pa pòt la mwen, silvouplè. Demwazèl ankò. Silvouplè pou mwen. Demwazèl la pa vin devan pòt kay mwen ankò. E paske manmi renmen m renmen ki fè m vin avè l devan. Si w vle demwazèl la, ou mèt demwazèl la, nou mèt fon sèl. Men demwazèl la pa vin la. Bon mwen m te kwè w te vin ak lòt demwazèl la w te prezante. Kounye a w prezante yon lòt ban mwen, di se madanm ou. Paske manman m wè ki fè m vin kote w. Si pa manman m pa t ka pa vin kote w. Mwen menm m pa dakò. M pa dakò e pa vin sou sa ansanm avè m ankò. Bonswa pitit mwen, gade pitit mwen. Kòman w ye la cheri? Gade l, vire ban mwen. Sanmi, kòman w ye? M fini, se kòmsi mwen lè pandan m ap vin la m wè w fache. Sa k pase? Pitit! E pa pitit mwen an k mennen yon vye fanm ban mwen, men gwosè fanm nan. Ki bagay sa? Di se madanm ni. Moun yo vin gate sanm la, pitit mwen. On vye fanm m tande yo rele Liline, mwen pa konn kote li trape fanm sa, kote li pa trape, li mennen ban mwen. Bagay yo bon nan men moun gason yo nan yo pa konn lè yon fanm renmen yo pa konn ki moun ki renmen yo moun ki pa renmen yo a yo pa bezwen e sak pa renmen an yo renmen. Se sa! Mwen m di l konsa, mwen di jan de moun sa yo m pa bezwen yo, li te deja prezante mwen, m di se ou m konnen, m pa konnen lòt moun ankò. Kòm tou m te tande gon fanm ki ret anba m toujou wè l lakay li al manje. Pa pou manje l renmen. Genlè sa pou manje pase lakay mwen li dwe pa jwenn manje. Manmi, an palan de sa manmi ou pa janm ba l anpil manje vre non. M pa ba l manje. Humm e gwosè diri m konn achte met anndan pou pitit mwen manje wi. Si w wè lè l manje kay fanm nan. Fanm nan pran nanm li. Si w pa kite apre banm yon ti kòb non. Bon lè pitit lòt rejyon may la yo voye yon ti kòb pou mwen sot lòt bò mon fi. May la bank. Bank lan fèmen. Jiska prezan m pa ka jwenn ti kòb la pitit. Anben ok, ou konnen manmi, m ale wi. Yon lòt fwa ankò, pitit mwen. Ok. Bye bye. Dakò. Tonnè boule m m pral mete l deyò. M pral mete l deyò. Li pa ka fin prezante m yon lòt demwazèl. Epi sa te yon bèl ti demwazèl byen kanpe li prezante m. Kounye a li vin ak yon gwo bout bagay ban mwen di se madanm li. Flanke deyò, m ap tann li vini, flanke deyò.